E nou te fè yon mach 3 janvye. Nou santi nesesite pou n fè yon dezyèm mach 18 me pou nou al chache lapè. E nou pa ka goumen. Nou pa gen zam pou nou goumen. Men si tout sosyete a met tèt yo ansanm nou pran lari, n ap jwenn sa n ap chache a. E se pa lapè anpil moun konprann nan. E pa lapè sa. Lapè n ap chache a, anndan lapè a fòk gen sekirite. Anndan lapè a, fòk gen bòn gouvènans. Anndan lapè a, fòk gen travay. Anndan lapè a, fòk gen yon Leta ki responsab. Anndan lapè a, fòk tout timoun gen aksè a lekòl. Anndan lapè a, fòk machann nan, lè l sot Jeremi l ap antre Pòtoprens, li konnen l ap rive. E se sa k fè nou mande tout moun kanpe. Tout moun leve kanpe. Sosyete a leve kanpe. Se paske nou ret an silans, nou ret kache lakay nou ki fè Leta pa menm pran nou. Leta pa menm pran nou kòm tankou fatra. E men si nou tout nou leve kanpe, nou met men nou ansanm, nou met tèt nou ansanm, menm jan mouvman an rele mouvman tèt ansanm, e n ap jwenn sa nou bezwen an. Nou bezwen èpòt la ouvè. Nou bezwen èpòt la ouvè. Kisa n bezwen? Kisa n bezwen? Ebyen fòk èpòt la ouvè. Fòk èpòt la ouvè. E li oblije ouvè. Fò l ouvè. E nou bezwen yon Leta. Kòman ou ka konprann? Grenadye yo fè sakrifis sa a, se sèl yo k fè l. Yo jwe tout match yo deyò, yo pa jwe yon match lakay yo, yo kalifye pou y al nan koup dimonn. Si e te eleksyon, ou t ap wè bilbòd nan tout lari. Jis jodi a, pèp la pa konn jwè yo. Nou mande Leta pou n wè bilbòd nan tout lari. Nou mande Leta kote pou nou tande spòt ap pase nan tout radyo, nan tout radyo pou spòt ap pase. Lè gen siklòn, lè yo anonse, lè yo anonse siklòn, yo pase spòt, paske yo konnen yo pral fè fòtin yo sou do pèp la nan siklòn nan. Sa a, m parye avè w. Leta n genyen an, si l te wè Sou linèt la mon desann menm pa. Nan bagay Grenadye pral fè a, yo t ap wè, yo t ap fè yon pakèt bagay. Men, sosyete a mande bilbòd. Nou mande, nou mande bilbòd. Fòk, fòk jwè yo, fò nou valorize jwè yo. E, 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 e m ap mande. Pèp ki te ki te onore Ariana a paske li te fè yon bèl bagay nan peyi a, n ap mande pou pou menm pèp sa a onore jwè foutbòl yo. E e e ochen nou pral ba yo a, l ap motive yo. Lè yo sou tèren an, y ap fè plis ke sa nou t ap tann. E mwen menm, mwen bezwen wè grenn grenadye m yo anfas Brezil pou yo di Brezil gen 11 gason sou tèren an, Ayiti gen 11 gason sou tèren an, nou pral goumen, nou pral, nou pral goumen pou jwenn sa n ap chache a. Nou konte mete prè de 5 a 600 legliz deyò 18 me, lekòl, òganizasyon. Nou konte moun, tout moun ki se Ayisyen. Sèlman sa, nou garanti tout moun nou p ap achte lapè nan men pèsonn. Piga moun panse, si yon moun met nan tèt li, pastè Mako avè m ka ba yon moun 5 goud pou pran lari a, m sorry. Nou te vle fè lapè a nasyonal. Pou tout peyi a pran lapè a, men nou pa ka achte. Lapè, l ap bon pou mwen, l ap bon pou pastè Mako, l ap bon pou chak fanmi moun ki nan peyi a. Lè n pran le ka jwè seleksyon ayisyèn yo ki pral jwe, nou nan lari a pou yo, pou nou ka di Leta fè yon bidjè pou l mete kèk non jwè yo ak foto nan lari pou moun yo ka di lè yo wè jwè sa yo ka konnen sa se Bellegarde, sa se Adé, sa se Nazon, fòk nou konnen moun yo. Fòk moun, fòk nou tout timoun k ap leve pou l di, paske mwen menm jodi a m gen 40 an, Se pou la premyè fwa ke m ap asiste seleksyon nasyonal la k pral nan mondyal. Sa vle di gen bagay pitit pitit mwen dwe vin jwenn sa a, nou pa konn si n ap gen, si n ap rekalifye ankò. E fòk sa rete nan achiv nou. Fòk li rete nan achiv nou. Jodi a, nou ap nan lari a 18 me ak tout moun, jounalis yo envite. Pastè yo, ou ka gade dèyè m nan la, yon pakèt pastè, malgre gen ki poko rive, men dimanch lan nou te reyini a plis ke 100, ke nou mande nèg yo tout nèg yo pot abò, ke n ap pran lari a, e nan tout zòn, e pastè ki la yo soti nan plizyè katye diferan. Gen pastè ki soti Site Solèy, gen pastè ki soti Kafou, gen pastè ki soti Matisan, gen pastè ki soti Dèlma 4, gen pastè ki soti Dèlma 6 ki la avèk mwen. Yo tout vini la pou lapè. Gen pastè k soti Site Solèy. Nou tout vini la pou lapè paske nou bezwen lapè. Gen pastè k soti Kanaran, gen anpil ki la yo la pou lapè. Lapè a li pa pou mwen, li pa pou pastè Mako, li pa pou pastè David, li pa pou pastè Calix. Lapè a se pou nou tout. Lapè a pa pou feu sèlman, se pou tout Ayisyen. Jodi a la m konnen gen anpil, kòm sa m te di legliz e m ap ka di l la, gen moun lapè a ap fè mal. Paske gen moun ki ta renmen peyi a rete jan l ye a pou yo fè dèy. Men li pa fè byen. Lapè ap fè byen. Men lapè m ap mande a se sekirite, fòk èpòt la ouvè, fòk moun ka sikile, fòk mach madan sara yo, madan sara yo, chofè kamyon yo, chofè kamyon yo ka jwenn posiblite pou yo kondwi kamyon an, pou yo fè de twa vwayaj pou yo madanm a pitit yo. Paske fòk wout yo debloke, fòk lapè a fèt tou jan.